tèm nou pou ribrik jodi a, se ki efè sakreman konfimasyon an fè sou ou lè w resevwa l? Ki efè sakreman konfimasyon an fè sou ou lè w resevwa l? Sakreman konfimasyon an pèmèt batize a resevwa souf Lespri Sen an, sa yo rele efizyon Espri Sen an, l'effusion de l'Esprit. N ap jwenn sa nan Actes des Apôtres 2. Efizyen, efizyon Lespri Sen an, padon, mete mak nan nanm nou ki p ap janm efase. Li mete yon mak nan nanm nou ki p ap janm efase, effusion de l'Esprit. Li ranfòse tout don Lespri a ou te jwenn nan batèm nan. Etandone ke sakreman an devlope don yo, ou genyen yon fòs pou w temwanye lafwa Kris la. Tout don ou resevwa ou te resevwa nan batèm nan, se nan Lespri, se nan sakreman konfimasyon don sa yo pral vin devlope lè yo fè enpozisyon, lè minis òdone a fè enpozisyon dè men pou ou, epi li transmèt ou, li mande Lespri Sen an, li mande Bondye pou l devlope tout don ou te resevwa nan batèm nan daprè Actes des Apôtres chapitre 2 vèsè 38 ki di ke lè w batize ou resevwa don Sentespri an, ebyen don sa yo se sakreman e konfimasyon an ki pral pèmèt yo devlope nan ou, minis òdone a ap mande Bondye pou l devlope don Lespri Sen an lan nou, pou l fè nou grandi nan don sa yo. Alò, nou pral wè ansanm 7 don sa yo ke nou resevwa nan men Bondye nan batèm nan, daprè Actes des Apôtres 2, 38. Men 7 don sa yo nou resevwa. Nou resevwa entèlijans, nou resevwa sajès, nou resevwa krent Bondye, nou resevwa fòs, nou resevwa pyete, disèneman oubyen konsèy, ak syans. Don sa yo depi nan batèm nan nou resevwa yo, men se sakreman konfimasyon an ki pral fè don sa yo devlope, ki pral fè don sa yo devlope nan nou. E li enpòtan pou nou konnen kisa don sa yo yo fè nan lavi nou lè nou resevwa don sa yo, kisa yo pote pou nou. Pa egzanp, don sajès la fè w goute prezans Bondye kote w vin e kote w vin pi prè l ak zanmi l. Don sajès la fè w goute prezans Bondye kote w vin pi prè Bondye ak pi zanmi Bondye. Ou vin tounen youn nan pi gran misyonè ki genyen lè w genyen don de sajès. Lè w genyen don de d'entèlijans, li ede nou antre nan ministè Bondye a. Li pèmèt nou rantre nan mistè Bondye yo. Don d'entèlijans lan ede nou rantre nan mistè Bondye yo. Li pèmèt nou konprann yo. Li pèmèt ke nou apwofondi yo. Li pèmèt nou konprann pwofondè lafwa a. Li pèmèt nou konprann Les Saintes Écritures, ki se Labib. Entèlijans lan pèmèt nou konprann erè ak verite a. Don dentèlijans lan, li pèmèt tou konprann sa k ap di nan lafwa ki se erè oubyen fas a laverite. Se trè enpòtan. Lè w gen don de syans, don de syans ede nou rekonèt e zèv Bondye, don de syans ede nou rekonèt zèv Bondye nan lanati e ak nan listwa. Li pèmèt nou resevwa mond lan tankou yon kado Bondye. Tout sa nou wè syans la ap fè, tout se Bondye ki bay don sa e ki ede don an devlope kay lèzòm, se Bondye. Tout zèv ou wè lèzòm ap reyalize se zèv Bondye. Fòs, don de fòs, ban nou pèseverans nan eprèv yo, ki pèmèt nou pa kouri tonbe lè n ap epwouve, li pèmèt nou kenbe. Li ban nou kouraj pou nou temwanye, pale de Bondye, pale de Bondye sa l fè pou nou. Li ede nou tou viv konba espirityèl nou lè nou genyen don de fòs. Lè nou resevwa nan batèm nan don konsèy la, oubyen yo di konsèy oubyen disèneman, li pèmèt ou disène sou espirityalite w, sou jan w ap, jan w dwe viv, jan w ap avanse, jan w ap grandi nan Bondye. Don de konsèy oubyen disèneman, yo di don konsèy oubyen disèneman, li pèmèt ou ajiste w a juste valè lè w dwe fè oubyen lè w dwe evite fè. Lè w dwe fè, lè w dwe evite fè. Disèneman pèmèt ou fè sa, yon bagay. Oubyen lè w dwe di, oubyen lè w pa dwe di yon bagay. Ou la, disèneman an, li pèmèt ou disène espirityèlman, li pèmèt ou ajiste tou si w dwe fè oubyen si w dwe di yon bagay, oubyen sa w dwe fè oubyen sa w dwe di. Don de pyete, lè w gen don de pyete, lè don pyete a devlope lakay ou, kite l devlope, li fè w rantre nan eksperyans Bondye se papa w. Li fè w antre nan eksperyans sa, li fè w viv sa ke Bondye se papa w. Li ba ou konfyans tou kòm ou menm ak pitit, kòm ou menm ki se pitit Bondye. Li pèmèt ou viv eksperyans Bondye se papa w, li pèmèt ou gen konfyans tou ou se pitit Bondye. Ou pa, Bondye pap lage w, Bondye ap toujou avè w. Li pèmèt nou pwòch youn lòt nan lafwa nou tou. Don de crainte de Dieu, lè w gen la crainte de Dieu, se pa lè w pè Bondye, crainte de Dieu pa vle di w pè Bondye, crainte de Dieu vle di w respekte Bondye nan tout sa l ye, nan tout sa l ye. Si w gen krentif pou Bondye, w ap jwenn benediksyon, se sa pawòl Bondye a envite nou fè. Si nou gen krentif pou Bondye, n ap jwenn benediksyon. Se pou nou devlope atitid krent pou Bondye, se pou nou aprann gen krentif pou Bondye. Non sèlman nou menm nou dwe fè l, men fò nou aprann lòt moun yo genyen krentif pou Bondye. Zanmi entènot, oditè avèk entènot yo. Fòk nou devlope, nou kite kè nou louvè pou lè nou fin resevwa sakreman konfimasyon an, pou don sa yo kapab devlope, yo tou devlope nan nou, men pou nou fè yo grandi, paske nou bezwen yo pou nou vi lavi espirityèl nou. Wi zanmi oditè ak entènot yo, fòk nou resevwa sakreman konfimasyon an paske li gen grand enpòtans nan lavi nou, se gras ak sakreman konfimasyon yo don nou jwenn nan batèm nan ap rive devlope tout bon lakay nou pou nou kapab viv moman espirityèl, espirityalite nou pi byen, e se lè sa a n ap tounen vrè disip Kris la, kote n ap gen fòs pou nou anonse Kris la, n ap tounen sòlda Kris la pou nou mache anonse l tribò pa bò tout kote nou pase, pou wayòm Bondye a kapab grandi. Nou envite w konfime on lòt fwa ankò. Kenbe la se te ribrik nou pou jodi a, na tounen pou on lòt ribrik.